Misye rele Hulk Valdir Segato. Se youn nan nèg itilizasyon pwodui dopan l lan depase lèbòn. Misye menm di w se Hulk li te bezwen tounen. Dayè, se konsa yo te konn rele l nan lari. E pou nou menm ki gade videyo bodybuilder ki gen sou chèn sa deja, nou konnen itilizasyon pwodui dopan pa janm mennen non fen pozitif. Valdir Segato fèt nan peyi Brezil nan kapital la, ki se Sao Paulo. Kontrèman ak bodybuilder nou gentan pale de yo deja, misye pa t kòmanse fè spò bonè. Men gen yon lòt bagay li te kòmanse bonè. Se pran dwòg. Monchè, depi lè misye jenn ti bray l ap pran tout kalite dwòg. Dayè, se sa k pa t manke nan zòn kote l te rete. Bagay sa vin tèlman seche misye, yo vin ap rele l ti chen mèg, bwa bale. Rive yon lè, misye deside poze sou dwòg la e l deside met prestans sou li. Ou konnen jèn gason ye, w ap rele sou kò w. Men sa misye pa t konnen, li ta pral tonbe sou yon bagay ki menm pi rèd ke dwòg la. Lè misye rantre nan djim nan pou l kòmanse fè spò, gen yon towo ki di l, Zanmi m, m gen yon bagay la, depi w pran l 2 jou gwo nèg. San w pa menm bezwen leve pil pakèt pwa sa yo. A, Segato lage rapid. Se tankou m ta di w se rèv misye k vin reyalize. Paske misye di w se Arnold ki modèl li, se Hulk ki modèl li. Sa w tande a, misye lage nan pran sentòl. Ou pa konn sa k sentòl la? Ret la ban m di w. Sentòl la zanmi m, se yon lwil ki melanje ak 2 lòt sibstans diferan, ki se lidokenn ak alkòl. Lè yon moun enjekte bagay sa nan mis li, gade, se gonfle w ap gonfle. Lè Segato tonbe sou pwodui sa, li di se sa m t ap chache. Misye tèlman enjekte sentòl nan kò l, li vin defòme, misye vin lèd. Bisèp misye pase de 12 pous a 23 pous nan yon bat je. E l potko satisfè. Malgre yo di misye fè yon kanpe sou pwodui sa yo paske domaj sibstans sa yo lakoz yo irevèsib, misye pa wè l pa tande frè. Pa enmède l! Pa enmède l! Rive yon lè, misye kòmanse gen pwoblèm respirasyon, ki se youn nan efè itilizasyon sentòl lakoz. Men, misye la pi rèd. Se tankou m ta di w pwodui dopan yo vin tounen yon dwòg pou misye. E li dakò menm riske lavi l pou yo. Mesye wo! Anplis de sa, misye te vin fòme yon gwo piblik sou TikTok gras a fizik sa. E ki di fizik, di pwodui dopan. Donk, li pa t choz fasil pou misye detache l ak stewoyid yo. E sa moun pa t vle tande a te rive. Nan jou ki te 55 kièm anivèsè Mesye Gato, yo jwenn li mouri nan chanm otèl li akoz yon arè kadyak ki pwovoke dirèkteman pa konsomasyon sentòl. 55 an wi frè m. Zanmi m li senp, veye sa w ap met nan bouch ou, veye sa w ap pike kò w avèk li. Klike la pou gade yon lòt videyo.